Pa gon kote nan Bib la non ki di si w pa marye, o ou p ap moun. Èske depi w santi w ka rete, kite mele w, kite mele w a moun k ap di pou te marye, pou te marye. Ki, m konn maryaj la, bonè, se lè ou jwenn moun selon kè w la, selon jan Bondye te planifye l pou ou a. An, w ap al pran sèkèy la kay mèt li. Okipe moun k ap di w te dwe gentan marye deja. Okipe yo. Okipe yo. Okipe moun k ap vin ba w presyon, k ap di w te dwe gentan marye. Okipe yo. Lè sèkèy la rantre lakay ou, se lakay ou l ap rantre, e pa lakay yo. E menm moun ki t ap fòse w pou marye a, yo pral ri w ankò. Yo pral di yo te wè sa pou ou. Okipe moun k ap ba w presyon. Gen moun la ki fin marye la, yo regrèt. Yo anvi kouri, yo pa ka kouri. Bon, gen moun ki fin marye, malgre l pati kite nèg la, bon, nèg la al vann li nan dyab, maji nan kò l pi rèd, pa gon kote l ye l anpè. A w al foure tèt w nan yon twou koulèv, lyon y ap manje w. Enkredil. Non, non, yo pa enkredil. Nou te di w non, pa foure kò la. Jèn ti demwazèl yo, lè n ap rantre yon kote manman nou pa vle, tounen. Tounen! Pa ale! Depi manman w di w non, pa renmen avèk yon nèg, menm si nèg la te ka ba w richès, pa ale! Pa ale! Bouch granmoun sakre. Bouch granmoun pale verite. Trè souvan w wè nèg la se yon bo gason, men manman w gen konesans, li gentan wè se yon koulèv ki la. A gentan wè ou fin marye la epi nèg sa apre de twa jou, li kòmanse mennen, ou konprann, rat nan kay la, chat nan kay la. Li kòmanse mennen ravèt nan kay la. E w ap chèche nèg ou pa ka wè l. Dlo nan zye maten, midi e swa, w ap fè kout san, w ap fè kòlè, w ap mouri pou je w. Depi w wè manman w di w pa kole, pa kole.